Bonswa, bonswa, bonjou, bonswa, mes amours, kòman nou ye? Kalouti nan kay la, guys. So, mwen tounen back ak yon new video pou nou. Nan video sa, sa m vin fè, guys? Video sa m vin pou m pale avèk nou paske m ap ekskize m devan nou pa le fè ke m fon bon tan m pa monte sou chanèl la, men se paske mwen te tèlman okipe, m te tèlman busy. Mwen te fèmen nan travay pou yon mwa m rete ap travay. Epi pandan mwa sa se konsa mwen t ap chache kay, mwen vin jwenn kay. Vini m vini guys, mwen vin nan move, sanble bagay pou m move. M pa bezwen di nou anyen, fyèl mwen pete, m te vrèman okipe. Men m konnen nou se yon, nou se moun ki konprann, n ap konprann sa m di nou an la. Ou wè m te gen òdè, m te gen yon pakèt òdè, òdè yo te oblije, moun yo te vrèman trè pasyan. M di nou mèsi pou pasyans nou paske nou te pasyan pou nou te ret tann mwen pou m ka voye òdè yo pou nou. Jis avan m kontinye, m ap mande nou please guys, pa bliye abòne ak chanèl mwen an, like videyo m yo, epi pa bliye kite yon kòmantè pou mwen anba a. Ok? Fè sa, fè sa. Abòne kounye a, abòne kounye a avè m. Si w ta renmen wè pi bèl bagay, pi bon bagay de mwen, abòne avèk Kalou. Ok guys? So, Kalou, Kalouti, se Kalou nou. Ok? Se Kalou nou. Depi w fè l avè m, ou gentan konnen kòman bagay la ye deja. Fè l avè m, abòne avè m, ok guys? So, mwen te fè pwodui, nou konnen mwen menm mwen se, mwen espesyalize m nan fè pwodui pou cheve kote ke m te pran klas pou sa. Mwen fè pwodui tretman, byen antandi, se pa pwodui òdinè, men se bagay tretman ki pou bay cheve nou fòs, ki pou ede cheve nou pouse, ki pou fè cheve nou founi, fè cheve nou bèl, ou menm ki gen bò tèt kale, ou menm cheve a pay li lejè lè w foure peny ladann li rache, ou menm tou cheve a ap grandi men l ap rache, l ap tonbe, enben men nou genyen solisyon pou ou. Nou gen pomad, nou genyen tout yon varyete de lwil ki kapab ede w avèk pwoblèm cheve ke w genyen. Paske chak moun gen chwa yo. Ou ka chwazi lwil sa, se li ki bon pou ou, yon lòt ka chwazi li pa fè l byen. So se sa k fè pou nou satisfè tout fidèl kliyan nou yo, nou fè yon varyete de lwil pou yo. Kote ke nou gen lwil jenjanm, nou gen lwil pèsi, nou gen Hair Growth Plus, nou gen lwil lalwa, nou gen kokoye, nou genyen lwil rosemary a k ap pare pou vini, guys. Oh my God! M pa ka tann pou lwil sa parèt sou beton an. Paske m konnen anpil moun renmen lwil womaren. Lwil womaren se yon trè bon lwil ebyen k ap parèt sou nou trè byento. Ou menm ki ta renmen sèvi ak lwil womaren an, pa ezite ekri m pou fè m konnen. W ap jwenn lwil womaren an nan men m. Men pwodui yo guys, ou menm ki gen pwoblèm cheve, cheve w ap kase, cheve a pay, li pa vle pouse, nou gen pomad pou ou, pomad tretman k ap ede w. Nou genyen tout yon kalite de bon lwil, nou genyen lwil sa a, ki se Hair Growth Plus lan. M ap prepare l la, nou pral met lebo ladan l, li fini, se lebo nou rete pou n mete. Lwil sa son lwil ki bon pou kap, son lwil espesyal. Li bon pou kap, ou menm ki gen tèt grate, l ap ede w. Ebyen ou kapab sèvi avèk lwil sa pou jwenn solisyon w ap chèche a, ok. Nou genyen tou lwil kokoye. Ou konnen lwil kokoye, sa se lwil koko. Coco Growth Oil Plus k ap ede w avèk pwoblèm cheve ki pa vle pouse, cheve fen. Yo gen kreson ladan yo. Lwil yo vrèman bon guys. Lwil yo vrèman bon. Si w wè m ka kontinye fè lwil la, se paske mwen jwenn bon ripòt. Ok, mwen jwenn bon ripòt. Sa ka rive yon moun w achte yon lwil nan men m li pa fè w byen. Men sa pa vle di lwil la pa bon pou tèt sa. Ok, paske mwen se avèk yo m sèvi. Depi m ap fè lwil mwen poko janm achte oken pwodui lòt kote pou m met nan tèt mwen. E cheve m pouse. Ok guys, m ap di tout moun mèsi ki te òdè lwil nan men m. Men òdè yo m ap fè yo la kounye an. M ap mete nan bwat pou nou guys. So, m di nou mèsi. Mèsi ak tout fidèl kliyan sa yo ki te òdè lwil nan men m. Jounen jodi a la men lwil yo m ap prepare yo pou nou. Yo pral vin jwenn nou, m ap prepare bwat yo pou nou. Sa se Hair Growth Plus la. Lwil sa m t ap pale de li a, men ni Hair Growth Plus. Se yon trè bon lwil ki bon pou kap, k ap ede w, ki genyen neem powder. Men sa se lwil pèsi a. So guys, vin fè m vann. Ou menm ki ta renmen achte yon lwil nan men m, ki ta renmen sipòte m, ou kapab ekri mwen nan 862 899 21 81. Pa bliye, mwen pran Cash App, mwen pran PayPal. Ok guys, mwen pran Cash App, mwen pran PayPal. So, si w vle sipòte m, Paske m se yon ti small business, m fèk ap parèt, ok? M fèk ap parèt. Mwen poko vrèman, vrèman ko pran gwo elan. Men si w vle sipòte m, ou ka toujou sipòte m. Ou kapab tcheke avèk mwen nan 862 899 21 81. Sa se lwil Hair Growth Plus lan. Mwen pral mete label la kounye an epi pou mwen kapab fè nou wè pwodui yo, ok? Travay la pa piti. Pou fè travay sa yo, se pa bagay ki fasil, se gwo sakrifis. Se sa k fè nan lavi fòk ou kwè nan travay. Fò w se yon moun ki kwè nan travay, fòk ou renmen sa w ap fè a pou fè l, paske pa gen anyen k fasil. Ok, pa gen anyen k fasil. M ap mete label sou boutèy pomad, sou bokal pomad yo. Ok. Pa gen anyen k fasil nan mond lan, tout bagay nèt, tout sa w ap fè. Se pa bagay ki fasil, men se pasyans pou genyen, si w vle reyisi nan sa w ap fè a. Pomad yo, m gentan met label, m gentan fini avèk pomad yo guys. So, kounya la, mwen rete lwil Hair Growth Plus yo. M pral mete label nan yo la kounya pou m kapab montre nou. Guys, travay la pa yon bagay ki piti. So, se nou youn sipòte lòt. M ap mande nou sipò nou. Ede m. Fè m vann yon pomad. Fè m vann yon lwil. Kontribiye nan siksè m. Ede m avanse, paske nou tout nou se Ayisyen. Ok, lwil yo pa vann chè. Yo pa vann chè ditou, yo pa vann chè. Bon, mwen fini, mwen fin mete label, so tout pwodui yo pare la. Se order, mwen pral ship, mwen pral ship yo la talè. E ke ou menm ki ta renmen fè m vann yon pwodui, pa ezite, nou gen tout varyete lwil pou ou. Pa ezite, vin fè Kalou vann yon lwil ou p ap regrèt. Paske w ap achte yon bon pwodui. W ap achte yon bon machandiz, yon bon bagay k ap ede w. E m ap fè nou konnen an pasan, mwen vann lwil la an gwo e an detay, ok? Mwen vann pa douzèn, pa 2 douzèn, 3, 4, 5, jiska kantite w vle. Epi tou, mwen vann li pa galon, si w ta vle pa galon. Sa se lwil kokoye a, m poko fè anpil mizan boutèy ladan l. Men trè byento n ap wè plis paske m gen pou m mete nan boutèy. E ke men lwil yo la, guys, men pwodui yo. Waw, travay la rafine. M di Bondye mèsi. Ou p ap regrèt si w fè m vann yon pwodui, paske w konnen w ap achte yon bon bagay. Ok, mèsi a tout moun ki pral gade videyo sa, k ap kòmante, k ap like e k ap share. Bondye beni nou, pase yon bòn joune, pòte nou byen. Se te Kalouti, ok, pa bliye. Mwen renmen nou. Mèsi pou pasyans nou. Pòte nou byen. A la pwochèn.